Lavi Chili sa rèd la mesye. Si Cynthia te matant mwen sa mesye ou kapab kanpem mesye. Chili sa mwen a la chili sa rèd wi lavi chili a rèd wi. Genlè fòm pozem wi. Chak jou men nou bay kwarentena, kwarentena guys. Se bagay yo vrèman difisil pou mwen men. Kèt men, bagay yo di anpil wi baz, bagay yo di, imajine w men, lè w nan kwarentena sa men, li pa bon pou ou, fò w manje, fò w bwè baz, fò w peye kay men, fò w fè anpil bagay ankò men, li pa bon baz, imajine w men, w ap viv nan yon peyi prezidan pa gade ale nou, prezidan pa fè anyen men, li pa bon baz. Bagay yo vrèman terib baz, vrèman terib men. Bagay yo mande yon lòt refleksyon baz, refleksyon baz, reflechi men. E la m ap di yon nèg baz, depi se te nan peyi w te ye la men, ou t ap good men, ou t ap bwè, ou t ap manje tout bagay alèz, ou pa ta nan peye kay men, ou t ap byen vire baz. Wi baz. Sa k pase men? Apa m wè w koupe cheve a men? Chè ou konnen men, e aprè m konnen men lè nou te vin, lè m te vin sou plas la men, yo valide a men. Ya. Lè misye t ap pale avè m nan baz. Fòk nou pa tèlman rete sou plezi a se vre, ou konprann? Plezi a pa nou sèlman rete sou plezi, paske sitou w ap viv aletranje, e swadizan di ou nan peyi etranje vrèman, men si ou pran tout tan w ap pase nan plezi, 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 mesye, ou konnen jan Chili, jan vi Chili a ye la deja, mesye, li p ap rete nou byen menn, ou konprann? Bon, nou konvèti, baz, nou konvèti. Mesye, men, imajine w, men, jèn ti gason tankou w, men, pou bay 2 milyon peso, baz, pou gaspiye 2 milyon peso sa, men, non, voun kòb biye Ayiti, wi, baz. Wi, baz, erezman. Fò w met ke sou ou, baz. Fò gen de bagay fò w pa fè, men menm ke fò w pran plezi w, se vre, men gen de bagay fò w pa. Sa k regle menm? Kòman bagay yo ye madanm? Kòman menaj ye menm? M anfòm makomè, men menaj m pa gen menaj. Ou pa gen menaj madanm? Non. De tout fason, pran prekosyon, ou konnen nou pa gen papa, e sof ke manmi Liline ki avè nou. Ou gentan konn kòman bagay yo ye. Fò pran prekosyon madanm, sitou nan yon peyi yon vye maladi madanm, tèt chaje madanm. Wi, m pran anpil prekosyon. Ou bèje mache ak ti mask ali, mare bouch nan Chili, si w pa mare bouch ou pitit, ou pa ka pran lari non. Wi, kèlkeswa kote ou prale an fòk ou mask ali a madanm, tèt chaje, bagay yo vrèman difisil wi kòkòt. Difisil, difisil. Pa gen travay, moun ap soufri a. Fredi a menm ap fin avè nou. Tèt chaje pou nan yon moman ou pa ka al travay, ou leve ou chita. Ap jere m yon fason, ou konprann. Sitou nou nan yon moman vrèman difisil la, nou nan yon moman diskriminasyon madanm, pran prekosyon wi kòkòt. M pa ka mache san m pa met jakèt sou mwen. Madanm, li tèlman fè frèt, ou pa ka mache san jakèt. Sa k pase m la menm? Sa k pase m la Non, m pa ka konn sa menm. Wi. Non, m pa prete m ale. Depi lontan prenon m te bèl, ou wè m sere, ou poukisa w pa chache yo? Fè kaka, eh, m te pale w. M te pale w. M te pale w. Ou pa patnè m vre baz. Tout tan w bagay fanm, w bagay fanm. Non. Monchè, bonswa. Matant m deyò a la, m ap rele w pou Oh, m pa di w sa non. E a kilè w ap vin travay la? Mwa sa mwen m pap peye w non. Oh, Cynthia vin gade! Wi, l ap fè cheve, gad kòman l bo ti gason. L ap vin sou moun nèt. Resi sanble yon moun. Nèt la rive. Pral chanje. Mesye ooh, mwen bò isi a, gon kalite medam, men lajè mouda yo. Mesye ooh, sitou sou Chèlè a menm, m pa rayi l non. M ta annik pran l, m ap kenbe de grenn, m ap pop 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 pop, mesye ooh, gade e la pou m kite, pou m ka gen youn nan medam sa yo. Si m pa kite la, m pap ka gen youn nan medam sa yo non, pase Chèlè a m pa rayi l non, pase m renmen l anpil, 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 anpil. Ou konprann? Humm. Bon, e bò isi a pou m kite wi. Humm. Se, m al chanje. Vye rat sa fè m pase mizè. Vye rat sa fò m di matant mwen pou l kanpe l pou mwen wi. Se rat sa. Kote mòp la? M pa wè mòp la la. Amen. Genlè yo pa fè manje la. E jan m di w la sista. Kiyès ki anba a? Jeran m anba wi manmi. Oh oh, m panse misye pa t ap vin travay isi a non mwen, kilè l ye la? Epi genlè l ap dekouvri chodyè? Manman Liline, bonswa. M panse w pa t ap vin isi a, ou kòmanse twòp pou mwen wi. M pa nan dekouvri chodyè. Se pa sa m te deklare, banm mare l. Abe medam al gade sa k anba a non. Ah, m al limen deyò a. Ou te gen chodyè anba a? Oh wi, m te gon chodyè nan dife a wi. Kisa? M pa dòmi, reve. Oh! Cynthia, ann desann anba, ann ale. Oh, dlo a genlè gentan bouyi wi. Kote wòl lòt la? Mwen dlo rache. Men la, pase la, pase la, pou n fè sa vit vit. Ey, m anvi wè ti nèg la wi. Ki ti nèg sa? Venus Valide. Ah, ou met konsa toujou? Oh, bon nou renmen. Kisa w di m la? Hey, m sezi. Kilè n renmen renmen sa? Avanyè. Bon, ou pa t janm di sa sista, e pou ki ti mennaj w ap kache m, sonje m di w pa kache m. Ou sipoze di m sa w ap fè a. M potko di w sa, ou konnen m pa kapab di sa. Kilè w ap wè avè l la kounya? Bon, ou konn kilè. De tout fason, fò m ta wè ti nèg la wi. Ki ti nèg li ye la, Cynthia? Cynthia, ki ti nèg li ye? Pa ou menm, manman. E pa mwen menm? Nou resi ap fè yon bagay la. Yon mirak. Ou te vin gade sa. Nou resi ap fè yon bagay pou Bondye di nou mèsi. Mesye! Gade yon jèn fanm gen lakay mwen. Tèt chaje, antouka fè bagay la bon, m ka monte kay. L ap bon, ou pa bezwen pale, l ap bon. Byen ke chagren papa nou nan kè m, men fè manje m pa ka ret konsa non. Ayayay, ou sonje repè a? Lè fini telefòn nou menm, fè l bò dife a. Ah manmi Lili, nou pa bezwen telefòn. Si l ret anlè a menm si sone m pran l pou nou se yon pwoblèm, depi wè sa. Medam, jou nou tande n ap koupe tèt nou isi a, papa nou deja pa la. Telefòn nou p ap sone. Telefòn nou p ap sone. Men ok se. Ak kòman m manke pran nan cho Shelley? E pa granmoun nan te dèyè m nan, m pa janm wè ti manman m dèyè m nan non. Li vin san atant. Li di a wi prèt yo manke kenbe w. Tèt chaje, m pa konn sa m t ap fè. Pa pale fò li gendwa ap tande w dèyè, ou konn kòman granmoun sa gen defo. Mwen je m pa wè l. Ah, anben pitit gade. E E m vin bay òtdòg la wi sista. E sista, pandansetan, epa w pa janm jwenn moun, epa w pa janm jwenn moun k ap pale avè w. Oh, sa w ap di konsa, vi pa m avè w pa menm manman. Tèt chaje. Ou pa janm gen yon ti mennaj? Ou pa tande kreyòl, vi pa m ak w pa menm. Asike mwen menm fò m sipòte poze m, dayè m pi gran pase w, m dwe fè yon bagay pou sou dèyè m. Menm lè m wè w pi prese pase m, m oblije kite w ale. Se pa bagay pi prese non sista, men m konn tèt mwen. Ah ou konn tèt ou? Wi. Kite sa m pandan w konn tèt ou a sè. M panse twòp m pa konn sa m pral fè. Konsa pou vye malere a disparèt, pou m pa janm wè l. Kisa m pral fè a de medam sa yo Bondye? Di yon bagay pou mwen non Senyè. Mwen wè sa m te ka fè ankò. M chache vye malere a pase pale m pa janm ka wè l. Bon kisa m pral regle a medam yo? Sèl mwen nan yon vye kay ak medam yo, kay pou m peye, bil pou m peye, pa gen travay nou nan kwarentina. Mwen sa pou m regle. Bondye di yon mo. Gade mwen k ap plenyen. Fò n plenyen wi, jan bagay la ye la. Nou pa fè rele konsa nou pa ka papa nou fò n oblije plenyen. Son bagay ou chache. Oh Jezi, kòman lavi yo pral ye? Pa konn soti nou pa konn antre. Fò n poze nou wi. Fò n poze nou men Bondye konn tout bagay. Ann lage sa nan men Bondye pitit. Se pa nou menm ki ta pou pi mal, pou Bondye pa ta mete manmi manmi nou nan tout fèt. Amèn. Pwoblèm pou nou wi. Kisa ki fè w panse konsa menm? Fèt byen fèt sou ou. Fò n panse. Fò n panse bon w pa ka rete pou w rete sèl bay tèt pwoblèm pou sa. Bon Bondye nan syèl la, met konfyans tèt nou. Ooh tèt chaje Shelle! Fè ti manmi! Tann tèt espageti sa poko bay toujou pot ti kal pou manman w pa pot anpil non. Ah ok ti cheri doudou m nan. M ap pot ti kal ba ou pou kite panse a pa vin tande. Li la l ap pede panse li manje l pa manje men li wè. Mwen m pa ka pa panse non pitit fi m. Manje l tande cheri m al fè ti ji pou ou. Mèsi pitit fi m. M pa wè si espageti a bon. Humm spaghetti a gou wi pitit fim. Sa fè lontan ou pa janm fè anyen bay manmiw. Kote pou te fè manmi poul pat bon. Pa gen pwoblèm pitit mwen. Manje tout ou pou pa panse twòp. M pral baw ti ji sitwon pou tande bby. Ok cherie. Sèl nou 2 a m gen konba ta manman nou. Men ou pa ka, m pa renmen lè w ap joure, pale anpil, pale anpil. Montre yo, pou fè yo konn fè travay, pou esplike yo lavi. Touye yo vle touye m. E pa pale m pa pale.